Ta, kisa m pral di papa m? Kote ou tande tout bagay. Brèf, kisa m pral di papa m non? A ki kè m pral di papa m sa la? Bagay yo anpil menn. E m pa t ka di papa m ke mwen menm ansanm a misye. Ah. Ki pwoblèm? Bagay yo anpil. Ka panse a bagay sa yo, m ap panse a bagay sa yo, bagay sa yo ban m pwoblèm, mon Dieu. E papa m pral di l pa t panse sa. Jan l konnen, l konnen byen tou. Men e m pa konn kisa m pral di. Ok, ban m rele Ange, m di l kòman tout ye. Bon, freo. Anfòm wi sista. Kòman ou ye la? Anfòm. Sa fè lontan nou pa wè wi. Sa fè lontan vre wi sista. Kòman lòt moun yo ye? Ah ou konnen nou la nap bouje. M gen lontan m pa pase dèyè a tou wi. Wi. E kote doktè a? Doktè a pa la? Doktè a sòti, li poko rantre non, l al travay. Ah ok vrèman vre, l ap nan travay lè sa vre. Freo, kòman Dayou ye? Dayou? Wi Dayou. Pou lenstan nou gen kèk ti pwoblèm. Dayou? Wi. Mwen m pap dakò sa non paske m te gentan okouran de relasyon w ansanm avèk Dayou a, manman m te okouran, papa m te okouran, kounya m pa konn kisa w di la non freo. Alo Andjou kòman w ye? M anfòm cheri, m prepare bagay lan pou ou, ou ka pase vin dèyè kòb lan wi. Nan lakay la m chita ap panse anpil bagay piti. Ou ka vini pa gen pwoblèm. M ap tann ou wi lakay la m ye. Ebyen ok Andjou cheri m ap tann ou. Dakò. Ok m ap tann ou. Non, m jis cool. Ebyen ok m ap tann ou. Ok. Pa fè vit paske m pral sòti. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Dakò kòkòt. Bon, men sa k pase sista. Ou konnen m te vin twouve m nan yon sitiyasyon la kote ke m pa t gen Dayou sèl. Men sa k vin pase, Dayou vin dekouvri bagay, vin dekouvri, m pa konn kijan l fè dekouvri, e li vin gen prèv, li wè m avèk lòt demwazèl la. Men pou lenstan, nou fè yon ti demake. Pou lenstan. Mezanmi freo ou fèm sezi la wi. Chak jou m toujou ap konseye w bagay sa yo li pa bon, jan de vi sa yo pa bon wap gen plizyè fi sa pa bon. Se Dayou manman m te konnen, papa m te konnen, mwen menm tou m te konnen. Ou te stil rete ansanm avèk li pou t al anbarase kò w avèk lòt fi. Nòmalman m konn sa men se pa mwen ki ta vle sa non. Se pa mwen ki ta vle sa, se santiman m. Se santiman. Sa vrèman banm pwoblèm wi paske m te gentan abitye ansanm avèk Dayou, li konn vin lakay mwen, jan ke nou konn fonksyone se vrèman waw. M pa konn sa m ta fè, men m pa konnen èske l ap ban m chans lan, men m dwe al kote l epi pou m pale avè l. M poko konn kòman m ap fè sa, kijan m pral jere sa. Èske l ap asepte m tou? Kòm se fanm m ye tou, m konn sa Dayou ap fè. Men, si l te renmen w tout bon, m pa p di si l te renmen w tout bon non, aksyon l konn poze yo pwouve m ke l te renmen w. Li ka ba w yon pinisyon ki kapab dire plizyè mwa, men renonse ansanm avèk lòt fi yo. E ba l prèv ke w renonse ansanm avèk lòt fi yo. E m kwè tou, m ka al kote l, m eseye pale ansanm avèk li, m wè kòman nou ka konvenk. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sis. M t ap kontan anpil, m t ap kontan anpil. Pa gen pwoblèm, frero. Ebyen, sa w di m yo, m ap eseye aplike yo pou m wè kòman sa ka ye. Wi, l t ap vrèman bon. Ebyen, pa gen pwoblèm non, sis. M te kontan wè w. Ah, mwen menm tou, frero. Dakò. Bon, an rete deyò a. Sa. Kòman ye la frè? Kòman w ye byen? Men sa k pase m pa wè w menm non, sa k te rive menm? Ah, ou konnen m la, m poze mwen. Talè, kòman figi w ye konsa? M pa konprann ou menm. Sa k pase w menm? Mwen figi mwen jan? Wi epi tou, poukisa se lè w vini? Ou konnen, m poze m la, m pa fè anyen lakay la, anndan fè cho, m vin pran ti frechè deyò a. Ah ok, m konprann sa. Men sista, se kote w m ta pral la wi. Konnen depi maten m pa sou anyen menm. Vre? M gon sèl grangou k ap toke bò kòt mwen la sista. Se sèl espwa sèlman m te gen. Wi. Bondye fè tou m kwaze avè w la. Men pa gen pwoblèm non. M gon moun k ap pote yon bagay pou mwen talè. E misye la m voye l ban mwen. Depi l voye l m ap rele w pou w vin dèyè l paske m pa gen anyen lakay la la. Depi maten, depi maten. Vye veye menm. Ap fè travay ou pa ka jwenn. Oblije lage tèt ou nan bwas, w ap bwase. Ti jèn m ye, plen avni menn. M oblije menn. Sista, mèsi anpil. Bon, ou gentan ban m bèl espwa la. Paske m pa t sou anyen menm. M pa konn kòman jounen m ta pral pase la. Men ok, pa gen pwoblèm. M ap tcheke moun nan, moun nan te di l ap rive kote m, l ap pot bagay la pou mwen, lè l vini, m ap fè w konnen w ap vin dèyè l. Ebyen ok, mèsi anpil sista. Men sista, m pa konprann ou menm. Genlè gen yon bagay w ap kache? Ah, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Ou si w pa gen anyen? Wi, m pa gen anyen non. Bon sista, ou konnen se gran frè w m ye, fò w mete m alèz wi. Kenenpòt bagay k ap rive w la, ou toujou, ou konnen m toujou la. Ou pa gen papa. Ou pa gen papa, se mwen k reprezante papa w. Pa gen pwoblèm, m poko gen anyen. Lè m rankontre yon ka ke m pa ka pa pote pou kont mwen, m ap fè w konnen pou w ede m, frero. Ebyen sista, m ta swete w pa kache m anyen menm. Non, m pa gen anyen. Ebyen ok sista. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò, m ap rele w. Ebyen ok. Met espwa m sou ou wi. N ap wè talè. Ouh! Yo bro m balo men. Fo yo m balo men. Sa la zuzu? Sa w konnen k pase la menm? Ou pral di m? Ou konnen depi maten menn m pa pran anyen, m se ti jèn menn plen avni devan m malgre m chache travay m pa ka jwenn menn. Tou, m pa ka fè m gade w 50 goud m pwale gen menn. Ok, pa gen pwoblèm. Men sèl li menm m te genyen, frè m. Men pa gen pwoblèm non bro, m kwè Bondye ap remèt ou sa menn. Ou konn sa k fè m ba w li tou? Sa k fè m ba w li se paske ou te kan di m ke ou pa jwenn travay, epi m ap reyalize an Ayiti tou, prèske pa gen travay an Ayiti. Pa manti non, malgre m chèche. Ayiti, Ayiti se yon peyi kote moun pa ka viv ladan l. Se sa k fè m ba w li. Epa mwen te ka vle lage tèt mwen nan bagay sa, m jèn gason men m plen avni. Men frè m ban m di w lavi kontinye man. Lavi kontinye. Toujou, toujou fè bagay ki pozitif nan lavi. Pa janm pran sa ki pa pou ou. Toujou bat pou itil tèt ou demen. Lavi sa m pa kwè l ap pèmèt mwen non. Dakò l ap pèmèt. Ki bagay w ap di konsa menm? Paske tout sa m fè m pa jwenn. Nou tout pa gen moun ki te vin avèk byen nan lavi baz. M konnen sa men. Pa gen moun ki vin avèk byen. Tout moun vini toutouni. Sa k pase? Byen yo se kreye byen yo kreye aprè baz. M konnen tout sa, m konnen tout sa yo men, men, e sa k te gentan genyen yo, se plen yo plen pòch yo lè lè al nan palman menn. Ah, banm di w pa reflechi konsa baz. Sa m pral fè? Yo. E pa gen pwoblèm bro. E pa koute m pa ka koute w non bro. Pa gen pwoblèm non men. Mezanmi, yon vye peyi menn. Pou nèg a ba w 50 goud, gad tout sa l ba w. Gad tout merit li ba w menn. Pou lavi menn. Ban m deplase m rive pi ba tande. Tèt chaje. Ayou! Ayou! Ayou!